Sa l te di èske li pa te di l? M te di w li deja wi cheri. W ap redi e reponn ou reponn. Nou rekòmanse a zewo oubyen? Sa n anvi fè? M pa konn, ou wè? N ale, koupe. Koupe, n ap rekòmanse a zewo. Action. Kòm gen bal. Baby, m remake depi lè w vin la achte isit la, bon, ou pa pale, ou pa di m anyen. Sa k pase baby? Ou gen yon bagay pou di m? Anfèt, gen yon bagay pou di w. M te gentan konnen ke depi w vin la a se yon bagay pou di m. Jòjò, kèlkeswa sa w va di m nan fè kè m kontan. Li toujou konsa. Tout sa m ap di w, depi w gen bagay pou di m, se yon bagay ki pou fè kontan. Mwen menm jamè fè yon bagay pou kè m kontan. Babe, ou ok? Bebe, m toujou vle se ou menm ki pou. Bebe, ou serye a sa w ap di m nan? Se mwen k toujou vle e asire m ke se kè w ki pou kontan anvan kè pa m kontan. Sa w di a la ou wè l merite l? Nedji, m di yon bagay, m asire sa m di. Depi kilè w te konn rele m Nedji Marvens? Ok, ann di w. Sa w pa jwenn li? Panse se pa menm sa. Fè kòmsi mwen te ansanm avè w. Fè kòmsi mwen rankontre ansanm avè w se yon reyalite. Imajine ke vin prezante kay manman w se yon rèv ke m te fè. Imajine ke. Ou pa ban tan non pou m reyaji. Enben, se ekspresyon an bay ou pa pale? Non, se pa pale. Ou pa ban m tan kòmsi. Ou konnen 3 sezisman Nandy te di m? Ban mwen youn dèyè lòt. Non, ban m pran. Di sa w pral fè m. Di sa w pral fè m. Imajine ke mwen ansanm avè w se te yon rèv. Imajine ke. Hey, sorry. Depi maten wap fè sa. Ki bon. Sa vle di n ap pede kraze tounaj mwen an. Ale bo avè l, sa m pral fè ale bo avè l. An nou kraze tounaj mwen an mesye. Sa fè 5 tounaj. Megabayt wi m ap boule la mesye. Ah. Nan tounaj sa, 5 tounaj. Mwen fini? 10 dola sou kòb mesye a tande. M fini. Chak pi gate. 5 an, 5 fwa 10. Ann ale. Lè nou prè, tou de, aksyon. Sa w pral fè mwen? Imajine ke mwen ansanm avè w se yon rèv. Imajine ke vin prezante devan manman w se yon erè. Imajine antre nan yon relasyon ansanm avè m se yon pwoblèm. Wi, mwen Aksyon. Imajine ke antre nan relasyon avè m se yon gwo erè. Ou menm an swa, w ap fui, bliye e pa met nan tèt ou ke w te gon yon moun ki rele Marvens. Èske w klè sou sa m di w? Bebe, kisa m fè w? Ou rann kont ke tout sa w ap di m yo kijan yo blese m? Men, pou te di m se yon erè bebe, fòk mwen te fè w yon bagay nan relasyon, kisa ke m fè w? Jounen jodi a pou w ap di m pil pawòl sa yo k ap blese m, se move di. Anfèt, ou konn sa, verite toujou blese. Admèt li. Men kisa m fè Marvens? M pa konnen. se mwen ki bèje sèten, ki fè ke li te an kont ansanm avè l. Konsi pawòl yo t ap di yo se de pawòl ke yo te konn tande. Oubyen petèt ou menm ki fè yo pa konprann. M ap di w sa menm. Marvens! Marvens! An menm tan sa yo. Marvens, silvouplè! Marvens! Kisa m fè w? Èske gen yon bagay ki manke bò kote pa m? Paske relasyon se nou de ki fè l. Si m fè yon bagay, oubyen si gen yon bagay ki pa mache, w ap pale ansanm avè m pou m rezoud sa. Nou pa ka rete w kraze relasyon konsa. Ouzouman, si gen yon bagay ki pa mache, e si nou menm pa santi n alèz, yon bagay ki trè senp. N ap jis fè l. Sa m fè w? Kisa m fè w nan merite sa jounen jodi a Marvens? Sa m pral di manman m Marvens? Kòman ou pa la jodi a? Richie, nou fini. Kòman ou pa la? Chak sa ki sot nan bouch ou se blese w blese m Marvens. Si manman w te la, menm sa w wè m ka fè jodi a, se menm menm t ap di li tou. Se menm sa m t ap fè li tou. Fò w konn sa. Kòm li pa la jodi a e m pa konn okenn ki la ankò. Dimwens m pa konn ki misye ankò. W ap ba l nouvèl la. E se pa mwen ki fè lè sa ke l poko rantre pou l pa tande sa m te gen pou m te di l. Ou konnen m renmen w. Ou konnen pou ou m prèt a tou. Poukisa? Si m fè yon bagay silvouplè mete m alèz. M pwomèt ou ke m ap jere sa. M pran tan nou konstwi sa ke n genyen jounen jodi an. Pa brize l konsa silvouplè Marvens. Mwen sèvis aplike sa m di w. Marvens, silvouplè pa fè sa. Marvens. Di. Kisa m fè? Poukisa w pa vle di m kisa m fè? Talè nou fini. Ou pa konn kote m jwenn li. E si ou te gen 2 fi? Ceci n'empêche pas cela. Ou gen 2 fi? Ann serye. Si ou ta genyen yon lòt fi epi ou ta gen sa, ou pa ka di ou gen 2 fi non. Ou gen yon mennaj avèk yon bagay. Lè mennaj ou gen règ ou fòk ou jwenn kote pou w ale. Mwen menm mwen di w sa deja. Se konsa w wè l. Fi sa, sanl pa al avè li. Li pa ekspire. Sanw pa al avèl? Bon sanm pa al avèl. Sanm li pa enspire w pwofè. Fi sa, sanw pa al avèl. Sanm. Sanm pa al avèl, se ou menm. Mwen menm? Fi sa, sanm pa al avèl. Li pa enspire m konfyans. E m diw sa plizyè fwa. M santi m bezwen sanm al avèl mwen menm. M pa bezwen sa ditou. Se Marvens ki fè m isi an. Lè m vin la, m vin la pou Marvens. Si jodi a mwen rele w la, se paske m te vle diskite yon bagay ki enpòtan. M p ap janm pa vin la pou Marvens. Rektifikasyon. Pa vin la ankò. Lè w met Marvens deyò, mwen menm m ap konn kote m al jwenn li. Men toutotan l anndan kay sa, m toujou vin la. Cheri, tande. Je suis désolée. Ou wè moun ki te vin la pou resevwa w la? Avèk moun sa w ap chèche kounye a, se de pèsonaj diferan. E ou wè, m pa konnen sou ki ang pou m ta chita pou m eksplike w, pou m fè w konprann ke ou pa ka twonpe kò nou avèk kò mwen. E ou panse ke se a Marvens ou ye, si ou vle m ap avè w tou. Mami, m pa vin la pou tout bagay sa yo non. Ou oblije kite salon an wi, oubyen M poko fin diskite sa m ap diskite a. A kiyès w ap diskite l? Avèk ou oubyen avèk Marvens? Mwen fini avèk sa m Donk ou te konnen Marvens gon lòt fi. Pandan ke ou konnen mwen nan vi Marvens. Ou aksepte Ou nan vi m, kiyès ki mete w nan vi Marvens? Paske Marvens te chwazi kanpe m sou wout mwen pou l pale ansanm avè m. Ebyen kisa? Marvens sa k pase? Ou pran nan tifoudra? Kisa k gen nan fi sa? Fi sa tèlman fò w mande. Fi sa tèlman fò w mande. Pafwa m ap mande si ou pa vann inifòm lekòl ou avèk dokiman w gen anndan yo pou w achte yon fi pou w mande pou. Sois un homme non Marvens. Sois un homme. M ap mete m deyò, m p ap rete la ankò non. Kòm madam nan mete m deyò, m ap deplase. M ap deplase san ou al mete m deyò paske m gen lòt bagay pou m fè la ankò. Marvens sa m rete la. Écoute, Ou wè dezole w lan, kenbe l pou ou. Ou wè ekskiz ou an, pran l, bouyi l, fè sa w konnen avè l. Ou wè, apati dojodwi, ou wè fi sa, w ap genyen pou w fè yon chwa ant li menm, ou wè m pa menm di e mwen menm non, e anndan kay la. Paske ou ka tèlman renmen l, ou ka chwazi l. M pa mande w pou chwazi l paske m p ap pran w, m p ap bezwen w pou nèg. W ap pran yon fi kanmenm. E, qu'en est-il de la petite fille là-bas? Elle est si gentille, elle est si belle, si respectueuse. W ap vini wi. Ou te toujou la, ou pa panse pi pre. Ou tèlman goute sa k bon, jou w resi jwenn yon bagay ki pa gen bon gou a, ou pran plezi w ladan l? W ap di ebyen, ban m yon sèl souflèt la. Ay, m ap kreye tèlman sèl moun. Gade w. E pa mikwo bon. A di mikwo a pa fè m menm mal? Kòman mikwo a pa fè menm mal la? Pran son, wè si pa gen se nou te riske bèbè. Mikwo a fè m menm mal. Kòman di? E pa menm kenbe l? Ay, standby. Tèlman goute sa k bon. Te gen yon epòk m te menm jan avè w wi. M sonje m te fè atak tifoyid. Mwen fè yon mwa m ap manje manje san sèl. Wè lè m resi jwenn manje ki gen sèl la, m santi m ka viv. Men ou menm ou tèlman fè vi w depi w timoun ou leve w ap manje sa k bon. Lè w resi jwenn yon bagay ki pa bon an, pou ou se yon nouvèl eksperyans li ye, ou pa anvi kite l. Se sa k kenbe w nan sa toujou. Bon vin deplase mwen non. Ma chérie, ou ka sispann kriye la. Ou pa santi se mank de respè a mande kite? Ou pa santi sa? Ou deja pa respekte tèt ou. Deja, w ap vini kote m, w ap vin fè notifikasyon, w ap vin tope kò nou avè m, ou vini toutouni. Ou pa gen mayo anndan mete m? Ou santi se sa k deranje w? Kado pou m ta fè w kado, paske imedyatman l touche po w lan, m pa kwè gen anyen m t ap ka fè avè l. Marvens, retire bagay ou a nan salon m. Ok, achte ale. Ou konn kilè w ap danse? Franchman. Ale, ann ale. Eh, atansyon. Bon dezyèm fwa li vin la. Talè, yo pati sa mwen, mikwo a te lwen. Ok. N ap mache. Tann li fin pale, w a soti tande ti boubou. Wi, avèk bonè. Pandan w kanpe a, ou ka kanpe, pandan w kanpe a, ou ka sou rete. Pandan w kanpe a, epi mwen m ap fè sa. You ready? Achte, ann ale. M pa konn kilè w ap danse. Devan, ann ale. Franchman. Atansyon. Sa se yon dezyèm fwa li la. Se la premyè fwa. Bon, Ou pa mennen l la ankò. Ale non, libere espas lan. Ou panse ou ka ban m deyò? On va voir. Mwen ka wè chita la w ap gade m. Se kòmsi se yon moun se la premyè fwa w wè. Ou gon bagay ou anvi di m tou. Bagay ou anvi di m tou. Marvin! Marvin, m vle kòk. Marvin! Ale to wè kòk. Malgre sa gen bagay li pa di. Lòt sèn! Maten li Tito, lòt sèn! Di m konsa ke, Lòt next! Ou ta chita, ou ta chita sou tèt mwen la, baby. Nou pa konn sa pou nou di, pase pou nou bay sèn nan. Sa primòdyal. Ban m moutre w.